Bonjou, bonswa, sa va depann nan lè ke w ap gade videyo sa. M pral pran nan yon prank. Li di m pa ka pran l. Mickelson! Hello! Kote w ye la? Vini m pale w. Ou pa janm pa gon koze ou bezwen di m. Non, jodi a, sa w konnen m bezwen di w? M bezwen konnen Mickelson, sa m ye pou ou menm? Kesyon sa biza konsa. Non, sa m ye pou ou. Matant ou, si se papa m. Ah, m te panse se te manman w. Kòm ou manman m tou wi. Ay, lè m konn bagay yo m di. Mickelson, sitiyasyon an vin yon ti jan konplike pou mwen. M gen plis ke 1 an m ap ba w bourad. Vrèman vre, lè w te soti Ayiti, ou te di m konsa ke w ap vini, m te di pa gen pwoblèm, w ap vini isi an la. Ou te konnen w pa t yon moun. Ok. Entonse, si w te di m gen metye nan men w, w ap al travay pou w ka bagay rezoud pwoblèm. Mickelson, m kwè w wè kòman m te isi an. Ou wè ti nèg ou vin avè l lan, ki rele Schneider a? Ou konn ki laj li genyen? Ki laj li genyen? 19 an. So, wi, sa sa 19 an, li gentan ap travay. Ou ba w konnen li toujou leve 4 è di maten, 5 è di maten pou l travay. Ou menm lè 10 è w leve nan kabann ou. Sèl nan televizyon, ou pa ka yon gason pou chita nan televizyon sèlman, rete nan telefòn, w ap gade depi se feyton. L ap gade depi se feyton ki gen. Ta vyann m ap boule talè. Depi se feyton ki genyen, ou gade tout Mickelson. Ou pa gen anyen, ou pa chache anyen pou w fè, men ou wè bil mwen nan kay la Mickelson, kay pou m peye, bagay pou m bagay. Lè fini Mickelson, sa k pase? E pa voye la m fè konplo a mete la. Apa menm yon ti tak ji m pa jwenn nan frijidè a Mickelson, sa k ap pase? Men talè m bezwen yon ti tak ji pou m bwè la m pa ka jwenn anndan bagay la. Mickelson, bagay sa ap twòp pou mwen. Mickelson fò w fon jan. Fò w fon jan, paske m p ap kapab pou tout tan, pou konbyen tan m la menm? Lè w pa mache nan lari an, ou pa al chèche travay, ou pa fè oken demach, anndan kay la travay ap vin jwenn ou la? Reponn mwen, ou pa bezwen ret tèt anba la avè w m ap pale. Nan peyi isi moun pa chita ap okipe moun 24 sou 24. Mwen menm m la, m kouran, m entènèt. Bon, mwen gon telefòn ki pa janm sòti nan chaj la. Sa vle di l boule kouran pase tout bagay k anndan kay la. Bon, telefòn mwen boule kouran pase frijidè, pase machin a lave m anndan kay lan. On telefòn li ye. An wi, e pa on telefòn. Bon, ou pa janm etire l menm nan chaj la paske ou pa bay telefòn nan lè tou pou l chaje. Ou son gason wi gason. Bon konnen, bon konnen bay telefòn nan ba w. Mwen menm frè m pa kache di w, ou wè kòman bagay yo ye mwen menm, so m ap redi pou 1, pou 2, pou 3, pou 4, pou m kay, pou m kouran, pou m entènèt, pou m kab, pou m dlo, pou m sesi. Menm fatra la pou yo leve la fò m peye wi. Ou pa wè nan ki zòn moun ap viv la? Mwen menm m pa konn sa pou m fè ankò nan sitiyasyon sa la mwen menm. So ou se ti ou se ti neve m vrèman ou se pitit frè m ke m renmen anpil. So ou konn papa w, se li menm ki te konn ap ede m lè m te timoun piti e l te ban m anpil love. E sa k fè m pa janm gen pwoblèm pou mwen pran w pou m mete w bò kote m pou mwen. Men Mickelson nou gen plis ke 1 an. On kay Ayiti se pou 1 an, pou 1 an on kay Ayiti ou anfème l. Isi a la se chak mwa wi. Se chak mwa ou peye yon kay ou m kwè ou wè e chak mwa m peye kay. Ou pa wè tout dat yo vini menm lè? Yè konbyen kòb ou wè m rale la m al peye bil? Koulè ou la, ou pa janm bagay, ou tout bagay, ou manje anpil la, se sa m pa konnen. Mwen menm m konnen moun Ayiti k manje anpil konsa. Ou manje anpil, mwen menm lè w pa la, lè w wè m avèk timoun yo la, wè lè m achte yon ti sak diri gen 25 liv ladan l, li fè m plis ke 3 mwa wi Mickelson. Bon, m konn achte yon galon lwil li fè m plis ke 2 mwa wi. Pase mwen menm m pa bagay, lè fini Mickelson, m lèt timoun yo bwè tout. Men m al gade la m pa menm lèt m pa fè. Sa k ap pase w menm? Reponn mwen non. Kòman w pa gen anyen w pral di m nan? Sitiyasyon an twòp pou mwen. Mwen, ou wè kòman bagay yo ye isi an la deja. Kay mwen peye menm lè ak kouran. M pa konnen genlè espre de non te fè. Ki fè l voye tout bagay yo menm lè menm, menm lè menm. Yè m pase, m al peye entènèt, menm kote m sot nan nèt la, m tou pase pou m peye kable, menm kote an m tou pase m peye kay la, menm kote an m tou pase m peye kouran, menm kote a pou m fè kouran. Non, m pa kapab. M bouke. On moun w ap travay sèl pou peye bil ou pa janm ka fè anyen oken pwogrè vre non. Sèl pou peye bil wi. Se sèl pou peye bil. Mickerson men si w la anndan kay la ou te ede m nan yon bagay li t ap itil mwen, li t ap itil mwen anpil. Ou vle di a si m poko rive la, sa vle di? Ou menm kote w pral jwenn nan? Anndan kay la Mickerson, nan televizyon ou konn anndan kay la la ou pral jwenn? Ou janm fè yon demach vrèman? Si w leve 24 sou 24 ou ret anndan kay ou pa janm fè yon jan pou w fè anyen. E mwen menm ki A, se mwen ki B, se mwen ki Z. Hein? Di m non. Èske mwen m ap toujou la mwen menm ba yo, e pa konsa pou nou rele pou n di yo nou gen move fanmi. So e pa tout fanmi k ap pran w pou 1 A P do Mickerson. E pa tout fanmi. Mwen m dabò pou mwen m pa kache di w m pa gen èd fanmi mwen menm. Tout sa w wè m ap fè se mwen menm ponyèt mwen swe m. Ok, pa gen pwoblèm. M ap eseye aranje sa. M ta swete w fè sa. E w ap kriye. M pa di w pou kriye, e pa kriye, m pa di w kriye, m pa fè w anyen pou kriye, sitiyasyon ou wè l twòp pou mwen vre Mickerson. M gen 2 timoun sa yo la, ou wè m peye kolèj pou yo, pou m peye 2, ou pa bezwen kriye, pou m peye kolèj pou yo, ou wè sa vre, ou wè sa, ou wè sa m ap pase la, pou m peye kolèj, pou m peye abònman, pou m peye sesi, ou wè, men li wè l depi nan wout ou wè ke li vini la, l gentan vini avèk yon bagay, oh demen si demen manmi yo mande m sesi sela wi, chak jou yo mande w bagay nan kolèj isit. Pou kòb mwen m ap rale pou m peye, peye sesi, peye sela, m santi m ta rele anmwey! Mwen menm kisa w deside pou m retire kò m nan kay la oubyen m pa prale? Di m di m sa. M pa di w retire kò w nan kay la, ki kote w prale? M pa di w retire kò w nan kay la non, men fon jan, men mache al chèche travay Mickerson, men fon jan, mache, fè zanmi pou w ka jwenn kontak, ou pa ka rete la, bagay dabò pou ou rete la, menm men. Bon e si yo te yon bagay ou tap aprann sou youtube m ta di bon e sèl sou youtube ou konnen wi men kèlsonn se sak metye w la e sak djòb ou la e ou gen metye nan men w ou ka travay oh ou pa ayiti ayiti moun rete 50 ans sou kont manman a papa mi kèlsonn fon jan ou pa bezwen kriye mi kèlsonn dja ou kriye twòp. Balo. Voye je w. M prank ou! Non vin di m di m kiyès frekan. Ou sou moun twòp vin di m di m kiyès. Leve tèt ou wa piblik la wè w k ap kriye deja. Di m pèdi. Di m. Anmweyy! Ah ou te di m pa ka men pou m di piblik la ale pou n wè vizaj li. Ale. Vin di m di m kiyès anvan w ale frekan. Li ka vin di m di m kiyès anvan w ale. M di kiyès, di kiyès, di Medjy. Li pa vle di, w ap di. Di m ti kiyès. M ap mete w kote pou m ye. Di m ti kiyès. M tèlman sezi. M M pa ka pale non guys. Pase w wè pa matant mwen sa. M pa konn sa m dwe di ankò non pase tèlman. Kè m t ap kase, m sezi tou. Donk, m panse ke se ti moto kanmenm. Pa kanmenm! Frè sa, guys, m swete nou disfruta ti videyo sa, enjoy li. Panse ke l t ap voye kò l, m pa t ka prank li, yeah. Fè l kriye, podyab. Matant ou pa ta fè w sa, cheri. Ou konn matant ou renmen w. Matant ou pa ta fè w sa, chouchou. Nan peyi etranje, ou gentan konnen gon bagay yo ye, si w p ap travay, epi trè difisil pou moun pran yon valè tan avè w lakay san pa di anyen. Donk, guys, si w potko abòne, Abòne pou ti tèt prank sa. Fè l deja. Kontinye pataje videyo paske pral gen bagay ki pral vini. Adje, li tou tris. Se pale la ka pale, kè l sere toujou. Kè l fè m mal. Enjoy ti video a, guys. Kè m fè m mal pou li, adje, adje. Guys, mwen yon ti grenn bouton bò vizaj mwen, an sòti. Pou sa, pa bliye, pataje, abòne, like, paske pral gen bagay anba ti tèt channel sa. Pwès, mèsi guys, mèsi, mèsi, mèsi. M swete nou kontan ti videyo sa. À la prochaine. À la prochaine.